Lavi! Ey, ban m di w, m gen yon ti kesyon pou ou. Kijan w wè lavi nan je pa w? Gen moun ki pase lavi nan pran plezi. Gen moun tou ki pase tout vi yo ap travay. Men gen moun tou ki bay lavi yo yon ti moman de plezi, yon ti moman de travay. Kesyon pou ou, sou 3 moun sa yo, 3 moun sa yo, ki 3 moun k ap byen viv nan toule 3 moun sa yo? Èske se moun ki fè tout tan l ap travay nèt lan? Oudimwens se moun ki p ap janm travay, ki pase tout tan l ap pran plezi? Oudimwens se yon moun ki gen lè plezi, l gen lè travay? W ap reponn wi. E ou sipoze reponn. Ou ka wè gen moun k ap jwe baskèt. Ou ka jwenn lè timoun nan piti, ou konprann, li plis fokis sou jwèt. Ou ka wè lè moun nan kòmanse antre nan laj, li fokis sou travay. A wi, san sa pa t ap gen kominote pa nou an. E kominote nou an trè trè mwens avanse nan sans sa. Kidonk, chak choz a son tan. Mwen vle nou kòmanse konprann ti pati sa. Mwen menm, mwen te gen yon laj, m te konn teke map, m te konn jwe ti, ou konprann, m te konn ap plede kouri, fè lago nan tout kote. Men gon laj tou, m vin wè lekòl.